Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we Alright, m konnen byen nou chita sou entènèt la n ap tann, n ap tann kilès Papa Pyè avèk griyen dan blag. De timoun ki pral legliz, men yo chak pral nan yon legliz diferan paske yo chak gen yon relijyon diferan. Youn se pwotestan, lòt la se katolik. Pandan timoun yo rive pou y al legliz la, twouve fò yo travèse yon rivyè. Rivyè a tèlman laj, rivyè a tèlman laj, pou yo travèse rivyè a, fò yo oblije wetire yon pati nan kò yo. Men, lè ti gason an gade byen, ti gason an desann pantalon li pou l travèse rivyè a paske dlo a ba l pi wo lestomak li. Li travèse rivyè a san pantalon, li travèse l avèk kalson. Ti fi a li menm menm, li di, bon, pa gen pwoblèm ditou. Si w travèse l avèk kalson, mwen m ap sèlman leve wòb mwen, m travèse rivyè a tou. Sa vle di ti fi a travèse rivyè a avèk kilòt. Lè yo fin rive lòt bò rivyè a, ti gason an gade devan l, li wè l mouye, li gade devan pa ti fi a wè l mouye tou, men li wè tou de devan yo pa fèt menm jan. Misye di, ah bon, je comprends maintenant, il y a une très grande différence entre la religion catholique et le protestant. Poukisa? Paske devan tou lè de pa fèt menm jan. Pwen, anpi.